m ap pale la, ebyen se m p ap pran. Ebyen cheri. Se pa prese ke Ayiti vre, Letènèl. Yo poko wè, kounya. Darline, kote w te ye? Jodi a m ap konte nou e, e. Ki bagay sa? Yo, sa k gen la menm? Men kòman vwayaj la te ye menm? Ou konnen sista, yon premye eksperyans. Ou pa gen etranje Oh, sista. Ou la. Darline te gentan pran lari. Mwen m alèz kò m la. Sa e demwazèl la sa? Wi, sa e pitit mwen. Oh, apa gentan gwo jèn fanm. Wi. Li fin demwazèl. Tèt chaje, peyi etranje a vre mesye, genlè angren yo met anba pye timoun yo. M kontan wè demwazèl la. Gad gwosè pitit fi sa. Al pran bagay pou li nan frijidè a monchè. Oh, gade kòman l sèvi a. Wi, mwen ta bay ti koze. E sa manman. M wè w gen on ti gason lakay ou la, on ti E frè mari m nan, m te di w la. Li pa mal menm. Tèt chaje. Mezanmi sista. Men yo di m peyi isit la fè fredi tou. Anpil fredi, konsa lè l fè chalè anpil chalè. Sa vle di lè l te fè fredi la m pa t ap ka vin a ti bout pantalon sa non. Ki bò ou t ap kapab? Tèt chaje, jan m pè fredi. Tout po pral dekale baz, depi w pè fredi. Mwen esye m, de tout fason Ayiti pi mal. Se konsa wi. Mèsi Jezi. Mwen m pa twò rete non. Ok, pa gen pwoblèm non. Darline, pandan se tan m ap mete sista deyò, al montre Reji kay e chanm ni. Ranje kabann nan ba li wi. Dakò. Da, kòman w ye? Bonjou wi. M anfòm wi Reji. Granm maten sa w gentan leve la? Wi m gentan leve, 9 è l ye la. E kot matant mwen an m ta prale, m t ap tann ou leve pou m te ka prepare yon bagay pou ou manje. Tèt chaje. Men kòman w fè bèl konsa menm? Kot matant ou pral ou fre konsa? Wi. Oh, enben, frè m pa jalou ankò. Konsa w pral kay matant ou abiye byen bèl konsa la? Men ou konnen m pa ka soti nenpòt jan. Epi ti bout bagay sa w mete sou ou. Li pa twò kout non, ou pa renmen lè moun met bout bagay? Non, m pa gen pwoblèm a sa non, kòm nan peyi etranje nou ye. Antoulèka, enben degaje w pou ale paske matant ou k ap tann ou. Jan m wè w prese la a. Dakò. M ap di w sa pou m fè pou ou. Nenpòt sa w ban m m ap pran. Frè m nan va di w sa, yon nèg ki laj m ye wi menm. Ya. Ou mèt alèz wi Reji, poukisa w pa chita sou tab la? Ah ok. Non, pa gen pwoblèm non. Ou konnen, c'est ma façon. Mèsi. Ou ka fè yon ti chita kote la? Wi, ou ka chita wi. Met la bon wi. Ou renmen? Non, li bon, li bon. Ou pa menm met nimewo pa m nan sou telefòn paw non. Nimewo, an pa nimewo m non? Non. Non, non, ou ka met. M kwè manman w pa janm di w anyen. Fò w pran prekosyon tou wi. Malgre peyi etranje men m tande jan bagay yo ye, fò w pran anpil prekosyon tou wi. Pandan moman l fè cho, ou pa dwe met twòp, twò gwo rad sou. Wi, pa gen twò gwo rad, men. Fò m met gwo rad. Konnen w pa konnen, toutouni m pral mache nan kay la pou la. Pran pòz ou inosan. M ap kite w wi, m pral fè matant mwen. Enben oke, m ap sòti m pral kot matant mwen. Non, enben oke, pa bliye salye l mwen non. Dakò, m ap fè sa. Enben oke, degaje w pou w antre anvan frero m parèt avèk sista. Enben oke. Dakò, fè pridan wi. Dakò. Oke. Se, m ba maji yon bri. Byen rapid. Ou pa toujou ret chita la, kòman w ye la? Kounye a w ap tounen? Enben, ou konnen. Ou va sòti. Mwen chita wi. Enben, nou poko gen zanmi isit, nou pa okenn kote nou prale. E konsa wi, depi w pa fè anyen, w pap travay, ou pa al lekòl. Non, m reziye nou. Malgre bon bagay m t abitye avè l, men de tout fason, e peyi a m te bezwen kite, kite Ayiti m vini. Se lè m kòmanse adapte m, m ap jere bagay mwen. Kòman w wè lari a ye la? Lari anfòm wi. E matant ou, ou te salye l mwen an? Li te di m salye w pou li. Enben ok. Li pa di w kilè l ap vin la? Ou anvi wè l? Non, men kòm m te wè l la lè m te vini yè swa, m panse li gen pou l tounen ankò. L ap vini, wi. W ap vin wè l. Enben ok. M panse nan lè sa la tou, m panse freo t ap gentan antre. Talè l ap antre, gen dwa nan ou. Ah bon, ok. Ti chèn ou bèl wi. An, ou renmen l? Bon, si m te panse sa, m te vin a de, m ta ba w youn ladan l. Sa pa yon pwoblèm tou pou m fè w kado sa? Non, ou mèt kite l. Paske ou konn Ayiti gen ti bagay lokal sa yo, sa k fè m. Non, ou mèt kite l nan kou. Si w renmen l, m ap ba ou li. Non, ou mèt kite l. Lè m wè l nan kou l ap pi bon. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Yo jwè, a genyen frè. Ah, e patnè mwen monchè, ou konnen. Fò m toujou ba w bri a menn, fò m toujou konn kòman w ap vire nan Santiago de Chile frè. Monchè, gon bòn nouvèl pou ou la big man. Ah, ou sonje m t ap pale w menn de kout fini kito m t ap jwenn nan. Ya menn, nan moman la madanm mwen anba vant mwen la wi frè. E madanm mwen tap bon pou mwen menn, m just antre madanm mwen, m metel kotem menn, nan moman la menn, bèl vi raz, sa m di w menn, e mennen madanm mwen soti, bwè ti krèm, wè sa m di w, mennen fè acha, wè sa m di w. Lè w gen madanm ou bò kote w la, son lòt vi li ye nan Santiago wi big man. Monchè, fè tout tan sa san madanm mwen monchè, ah, m te nan bon lanfè a big man. Ah monchè, ki kòb sa papa? M pa gen kòb non menn, e rès ti monnen menn. Mennen, mennen fanm nan al fè ti acha. Bon pandan w ap di sa la frè m, m a zewo wi, m a zewo la menn, m pa gen anyen nan men m la non papa. M a zewo menn. Kòb fini kitwa sèlman ki te nan men m, bon, li tou boule nan dosye vwayaj la nèt. Ebyen, pa gen cho menn, m te di w se lè w menn pou m te di w sa menn, ke madanm mwen ansanm avè m menn. Sa m di w menn. E patnè mwen, m pa ka pa di w sa. Ebyen pa gen cho non vye frè menn. N a pale frè. One love. Yeah. Ou pa renmen tande mizik? M konn tande ti mizik mwen, wi, ti mizik evanjelik m plis renmen tande. Bonswa, mesye dam. Oh, sista. Ji. La dat m ap tann ou la non. Gen la frè m, gen la. Freo, dat m ap tann ou la menn. Bon, m fon chita paske m bouke. Wi, ti Daline jere m nan kay la wi. Kòman jounen travay la te ye menm? Ou konnen fatig frè m. Men sa ye. Kounya w tou bouke. Ah, monchè, bon bagay m te abitye avè l vre non, nan kay la men. Non, mèt trankil wi, m ap fè tchèk travay pou ou. Men bagay yo fasil isit. Bon, e pa fasil non, men w konnen, depi w nan peyi a fò w travay pou sa. Gran kolòn. Frè m genyen isi. Enben, sista, ou genlè byen fatige la tou. Genlè ou menm ak ti Daline nou byen antann nou wi. Wi, li, maten an, li jere m, wi, li jere m. M vrèman apresye. Li pa timoun ki maledve. Wi, men sèlman m wè freo, ou pa jalou ankò menn. A ou konnen, peyi etranje chanje moun. Oh cheri fò n fon ti pale wi. Ebyen cheri vini. Gade la. Sa cheri, pa okipe sou Facebook la, mwen gad kelke foto. Oh cheri fò n fon ti pale. De kisa cheri, ann pale non. Bon, se vre ou t antre m, m kontan ou vini, n sòti. Mwen, w achte rad pou mwen. Bon, m vrèman kontan moman sa yo, men kòmsi m wè gen bagay m pa konprann. Chak jou leve w chita la, epi kay la pa gen manje. Epi tou, depi lè m vini an, m bezwen pale a fanmi m, m pa ka pale avè l, m panse w t ap achte yon telefòn pou mwen, ou pa janm di m anyen depi lè m vini an. Sa k ap pase konsa, cheri? Ah bebe, ou konnen, nan vwayaj la, tout sa m te genyen pase. Sa m dwa di a, tout sa m te genyen, m fè w vini. Kòman sa? Sa vle di ke nan moman la, m p ap travay. Men m gen anpil CV ki depoze, cheri, y ap rele m, ou pa bezwen enkyete w. Sa w vle di pa la, tout ti kòb ou te genyen ou fin pase nèt? Non, tout ti kòb m te genyen pa fin pase nèt, cheri, men ou pa bezwen enkyete w pou mwen, m ap jere tout bagay. Pou afè telefòn nan, ou pa bezwen enkyete w bebe. N ap sèvi a telefòn sa a nou de. Talè, kòman n ap sèvi a de a? Yon telefòn a de? Ou fou? Kote w jwenn a bagay sa a? Epi tou, kòmsi m tande w di konsa, tout ti kòb ou fin pase nan mwen. Sa vle di la, sèl ti antre w antre m Chili a la, w achte de twa grenn rad pou mwen ki pa menm anpil menm, epi tout ti kòb ou gentan pase? Non monchè, mwen pa t gen kòb. Hein cheri, sa k pase? Oh! Wi frè m, ou konn peyi etranje. E konsa li oblije, paske timoun isi yo gen dwa pou yo fè sa yo vle. Menm si w ka ba yo prensip pa w, men ou pa ka tèlman teworize yo. Non, m pa konn prensip peyi a, men w konnen Ayiti depi timoun nan met ti bout bagay yo trete l de sa l pa ye, bagay sa yo. Ou konn Ayiti, men isi non, isi timoun nan lib pou l fè sa l vle. A yon kondisyon tou menm ou sipoze rele dèyè yo. Ah ok. Demwazèl sa yo sa l fè li la. Ti bout bagay chat nan telefòn. Tèt chaje. Men ou pa pran valiz la nan men sista pou li al met anndan. Li fatige la. Ou pa prepare yon bagay pou li? M pral monte wi, m ap kite nou la pou nou pale. Ah ok. E lè m desann m a fè yon bagay. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi papa. Ou manje nòmalman, M manje, m manje. Pa neglije manje non. Non, li ban m, li ban m manje vre. Paske lè w pa ka manje non, paske ou pral travay, w ap fatige, ou p ap gen tan pou manje non. Fò pa neglije non. Men manje a trè pa bay m twò zanmi l non. M eseye m goute. Non, fò manje, fò ka gwo nèg frè m. Ou konn Ayiti. Fò gwo nèg frè. Sa w ap di konsa cheri? Ah. Ou konnen bebe kòman vi Chili a ye. M fè tout sa k depann de mwen pou m mennen w nan peyi a bebe. Nan moman la ke bagay yo pa twò klè nan men m, yon telefòn ka sèvi ak de cheri. Se madan sa m ou ye. Telefòn mwen se telefòn ou, telefòn ou se telefòn mwen. Ou ka nan telefòn nan ou fè sa w vle, ou pale avèk fanmi w. Annatandan m achte yon telefòn pou ou cheri. Talè cheri, sa w ap di a la poko antre nan tèt mwen. Ou poko janm di m anyen la. Ou poko janm pale pou mwen la. Ou konprann sa vle di mwen fò m gen lajan pou m fonksyone, m bezwen kòb. Ou te panse antre m konsa mete m chita nan kay la tankou yon biblo? Men non monchè, ou fou. Hein? Cheri, m pa k panse l konsa cheri. Non, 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 non. Fò w te gentan wè, fò w te wè ki fanm ou t ap antre a, pa fè sa. Cheri, m konnen w byen, m te Ayiti avè w e mennaj mwen te Ayiti cheri. M just vin Chili, m vin travay, m mete madanm mwen mete bò kote m bebe. Jiskaprezan, fò w eseye konprann mwen tou cheri. Fò w eseye konprann mwen tou bebe. Konprann ou nan kisa? Hein, nan kisa? Sa m di w la ou poko janm reponn mwen sa m di w non, m bezwen lajan, m bezwen telefòn. Ou poko janm di mwen, m pa konn kòman w ap fè, pa konn kijan w pral fè, mwen m bezwen lajan, cheri, m bezwen telefòn pou m rele fanmi m, fò w ka konprann mwen. M p ap sèvi avèk telefòn sa a non, jamè oh. Ebyen cheri, m gen anpil zanmi isi m te prete kòb. M pral eseye kontakte nèg yo la pou m ka fè nèg yo remèt mwen kòb m te prete yo pou m ka achte telefòn nan pou ou, pou m met manje nan kay la. Ou dakò avèk mwen wi bebe? Si m dakò? Dakò kisa? Ou pa kwè e tenten w ap pale la, mwen pa gen anyen pase m wè e tenten w ap pale la, ebyen se m p ap pran. Ebyen cheri. peyi a vre. Bon, de tout fason, wi, fò m pran yon ti gam, patnè, lè w t ap viv Ayiti, ou travèse nan peyi etranje, men. Non, lòt semèn nan m pral pran yon ti bagay. M pa byen pè non. Yo di m gen gym isit tou. Gon gym ki tou pre a, wi. Men m al pran yon ti gwosè, men. Ou pa t gen mennaj Ayiti ou menm? Mennaj? E, non, paske bagay sa yo pa t vrèman enterese m, se te kite peyi a. Non, fanm nan e lekòl ki te enterese l. Paske manman m te toujou leve nou, se lekòl epi Jan jèn fi Ayiti aktivite legliz nou. Yo kite ti grenn sa ap gaspiye. Non, e pa yo kite, yo gentan pa t jwenn li tou. Yo gentan pa t jwenn li. Mwen menm m monte wi, m kite nou. Ou poko ap monte? Ok cheri, m ap monte talè. Enben ok sista, degaje w pou wè si w ta fè ti repoze w. Dakò. Enben freo, m pa ka kenbe w twòp tou non, en fò w gentan. Ok frè m. N ap pale talè, m pral prepare m. Pa gen pwoblèm, mwen m poze m la, m ap pale ak kèk blòdè m Ayiti la. Ok frè m. Ya. Ah ou pat gen mennaj Ayiti? Non, bagay sa yo pat vrèman enterese m tou pase e a gran frè m nan m t ap plede panse, ou konnen e nou de a sèlman manman m te gen. Sa vle di a misye m t ap panse epi se pa lekòl mwen avèk legliz m te konn ale Ayiti. M pa t konn nan bagay sa yo. Ok. E ou se jan w ap pale la ou gentan gen mennaj? Non. Ki bò? Non. Pa okipe, pa okipe ti mesye nan lari a non. Non. Enben ok. Daline monte non pou vin kouche. Oh men sista rele fò li kouche. M ap vini manman. Men m ale wi, bòn nwi. Enben ok, n ap wè demen si Dye vle. Ouff. Kèt kèt, apa sa ti nèg la sèlman m ap panse. Sa k ap pase m konsa? Sa manman. M wè gon on ti gason lakay ou la, on ti E frè mari m nan, m te di w la. Li pa mal menm. Tèt chaje. Oh oh. Men kaka, apa pa gen anyen la? Sa m ap di a wi. Samy! Samy a wi! Cheri! Sa gen cheri, m pa voye m fò konsa. Men m leve la m pa jwenn anyen pou m bwè non. Ou wè sa m ap di w la? M pa jwenn anyen pou m bwè. Ah cheri, nou te gentan pale yè swa bebe. E pa nou te gentan pale de sa men fò fè aksyon, m pa jwenn anyen pou m bwè, kisa m pral bwè? Non cheri, ou pa bezwen enkyete w jodi a tout bagay ap aranje bebe. Non sa pa yon vi, sa pa yon vi, ou panse sa yon vi? Sa pa yon vi monchè, oh oh. Bebe, jiska prezan li pa yon vi men tout bagay gen pou aranje, m di w jodi a m ap jere tout bagay, m pral jere tout bagay bebe. Ah men ou ap fè sa pou fè, ou fè l, fè l fini. Ou tande sa m di w la? Poukisa w oblije fache konsa cheri, si m di w E pa fache ke m leve m pa jwenn anyen pou m bwè, ou konprann sa m di w la? Sa vle di fò m ka jwenn bagay pou m bwè, m leve maten fò m jwenn bagay pou m bwè. Eseye pasyan avè m bebe, m di w ke jodi a la m gen kòb m pral dèyè nan men lidè patnè m nan, m pral dèyè m jere bagay yo, jere pou bagay yo jere nòmalman bebe. Maten an la m pa t ap gentan fè tout travay yo. Jan pa m bezwen fanm nan. Ou menm sa k bezwen fanm nan? Ay, ebyen cheri, m ap soti m ap vini, m just pa jere bagay yo. Tout bagay pa nan nòmal yo talè konsa bebe. Bagay pou ki rezon ou oblije fache tout fache sa. M ap soti m ap vini. Poukisa fanm li mete m la poukisa la? Radòt mezanmi. Sa m fè la? Pa gen anyen nan kay la. Ah. Oh, vi sa pa pou mwen menm. Fò m fè yon sòti tande. M al gad sa k gen deyò a. Mesye, gade Daline vini la ap di m konsa li renmen ti nèg la. Epoutan depi menm jou m al lakay Daline nan, m wè ti pitit la fèk vini, m gentan wè ti sa se nan pla menm pou m al avè l. Fò m konvenk Daline kanmenm pou l pa pran nèg sa paske se nan menm, se mwen k pou gen ti nèg sa. Depi l vini l ap ban m ti koze m ap di l non, ti nèg la fèk sot Ayiti, piga l, piga l, pase l p ap ka fè anyen pou li. Pase mwen m fin granmoun, m ap ka fè. Bon, e nan men m pou l ye. Daline p ap ka jere bagay sa, e mwen k pou jere. Menm dòmi m ap dòmi, wi, se ti nèg la m wè nan dòmi, m ap panse a ti nèg la. M konn sa m pral fè pou Daline. M konn sa m pral fè. M gen yon plan. Paske sa, li pa ka nan men m. Demwazèl, w ap mache w ap pale nan figi m, gen pwoblèm? M pa genyen non. Ou gen yon pwoblèm, ti figi w make pwoblèm. Se vre? Wi, fè yon ti chita, vin di m sa w genyen. M pa genyen pitit. Konnen. Alò chita pou kont ou. Ki bò mwen ap pase la? M te chita m t ap pran ti van, mwen ap pase w ap pale pou kont ou. Pa genyen non pitit. Ou gen pwoblèm. Wi pitit, kòm se fanm a fanm ban m ba w pitit. Se yon nèg k antre m Chili. Depi lè nèg la fin antre m Chili a, m rete nan yon kwen kay. Nèg lan pa achte telefòn ban mwen. M bezwen telefòn ba lafanmi, m pa ka jwenn telefòn. O, li vle pou m sèvi ak telefòn pa l la. O o, kòman sa? Ki bagay sa? O o, kòman nèg la pa achte telefòn ba ou, li pa vle kite w soti? Ou pa gen anyen pou fè nèg la, pou nèg la. Depi l fin antre w, li pa vle ba w tout sa w gen bezwen. Se annik kite nèg la al pran yon nèg ki gen rezidans pou w ka pi alèz. Se kite l. Depi w wè l p ap fè anyen pou ou, se kite l, yon bèl timoun ou ye. Ooh pitit genlè e sa map fè paske anfen mwen vi sa yo m paka viv konsa mwen m renmen laj fòm sòti ou konprann oh m bezwen telefòn mwen epi m pa renmen moun gen kontwòl mwen nèg la bezwen gen kontwòl mwen. Ou se yon bèl timoun tou wap jwenn nèg ki gen bèl ki gen machin ki gen bèl kay ki sa w gen bezwen pitit. Oh genlè avèw m ka mache genlè son bon grenn wi. Ooh pitit m bezwen nèg gen machin e moun sa yo moun sa yo m te gentan panse depi Ayiti depi m vin chili pou m kraze sa plat.